pou m konstwi rezo elektrik nan 51 pitit komin nan peyi a e pou m konstwi rezo elektrik nan zòn metwopolitèn nan. Nou tout la, nou konn Monwi, nou konn Dekamewon, sa vle di rezo elektrik la sipoze konstwi de Bwa Nèf, sa vle di lè w fin kite Monwi, nan zòn Dekamewon nan, pou rive jis Leyogàn. Avèk, gen moun ki la, gen de gwo teknisyen nan dyaspora k ap konprann sa m ap di a, avèk de soustasyon, oke, avèk de liy de wot tansyon, 69 kilovòl, 115 kilovòl, ki pou pèmèt ke nou kapab resevwa bon jan pwodiksyon denèji elektrik. Enben, sa k pase? Taiwan ban m prè a. Mwen goumen, m jwenn prè a a 1 pousan, 1,27 pousan, m kwè, yon bagay konsa. Pou 22 zan, avèk 5 an de gras pou peyi a pa peye 5 kòb. Ladann, gen 51 pitit komin. Pa egzanp, nou sot nan Grandans, gen yon komin ki rele Koray, ki poko gen yon bout fil elektrik ladann. Li ladann. Komin Mafran ladann. Komin Bomon ladann. Si m ta site non komin Tènèv ladann, komin Ans Wouj ladann. Yon seri de vil nan peyi a kote ki bezwen enfrastrikti elektrik paske pou pwodui elektrisite a, fò w gen yon wout pou fè l pase. Enben wout la se rezo a. Enben, kòb sa a ki la, li la, se pa yon kòb n ap pale anlè non, lajan an la, men pou l lajan sa a Leta ka depanse l, fòk palman an vote akò a. Se pa jis akò Taiwan nan. E fò l vote l an asanble nasyonal. Gen 3 asanble nasyonal ki fèt, akò a pa janm vote. Sa vle di, m pa la pou m retire, dayè m ap di frè m ak sè m yo k ap gade m nan la, m se yon moun nou konnen menm lè nou wè do m piti, men do m laj, m pa pè chaj. M pa la pou m retire tèt mwen pou m di e pa mwen ki responsab. M asime kòm prezidan. Men sa m vle di nou jodi an tou, nou pa ka kite yon peyi kote pèp la se yon pèp ki gen yon kilti prezidansyèl, epi nou kite peyi a kote prezidan an pa gen okenn pouvwa. Sa vle di de yo mare pye prezidan an, yo mare men l epi yo di prezidan an kouri. Men si pye w a men w mare kote pou w kouri w ale? Se vle di jodi an, yonn nan, m fè pwen sa avèk ou, se pou m di w, lè w pale kisa mwen menm, mwen, rekòmandasyon ke m fè nou pou solisyon dirab la, premye sa m ap di nou, se ankouraje refòm sa yo. Paske si pa egzanp, refòm ki pou fèt nan konstitisyon an pa fèt, refòm ki pou fèt nan sektè enèji a, li pa fèt, refòm ki pou fèt nan administrasyon piblik lan, sa vle di, pli presizeman, nan ladwàn avèk DGI pa fèt, li difisil pou m ta di w jodi an, nou an nan mwa novanm, pou m di w ke, ebyen, vini nan peyi a, vin envesti, paske envestisman sa ke w ap vin fè a, mwen menm kòm antreprenè jodi a, pou vin ede m, kòman m wè ke dyaspora ka vin ede m, se lè l vin envesti lakay li. Men pou l vin envesti lakay li, enfrastrikti yo, menm jan sa fèt nan tout peyi, fò l jwenn yo. Sa vle di fò l jwenn wout, fò l jwenn dlo, fò l jwenn kouran, fò l jwenn sekirite, fò l jwenn entènèt. Men tou sa, li depann de refòm ke nou gen pou n fè anndan Leta. Se pou sa m ap di w, premyè rekòmandasyon ke m fè w, atravè ou menm, m ap di w pou pale avèk moun yo, sou stasyon de radyo ke w gen emisyon an, se ankouraje refòm pwofond sa yo ki sipoze fèt nan peyi a, ki k ap pèmèt ke pwochen prezidan k ap vini an, paske an prensip, chanje konstitisyon an, se pa mwen menm ki pral benefisye de li, se pwochen prezidan ki pral benefisye de li. Fò tout moun klè sou sa. M pa gen konstitisyon ke talè w a tande prezidan an mande pou chanje konstitisyon pou l double manda l. Non. Se pou pwochen prezidan an. Se pa pou mwen. Menm jan avèk refòm nan sektè enèji a ki enpòtan, e sa m ap di l, m asime l. Si on moun jodi a estime ke mete kouran nan yon peyi se yon liks li ye, mwen menm mwen kwè se manti. Kouran se yon nesesite. Nou tout ki la a, nou soti Etazini. Lè sa ta rive yo bay yon blakawout kote nou rete a, en, n ap mande, sa de, se yon bagay n ap konsidere kòm yon fenomèn. E poutan, An Ayiti, se blakawout la ki règ la, kouran an se eksepsyon an. Enben, jodi an, mentnan, nou menm nou pran responsablite nou pou n di n ap retounen bay pèp la sa pèp la merite. Sa vle di fò n bay peyi a kouran. Pou l fèt, fò refòm yo fèt, jan yo kòmanse fèt avèk ANASE, Autorité Nationale de Régulation du Secteur de l'Énergie, ki s on enstitisyon ke nou mete sou pye mwa novanm nan la fè l 2 zan. Dayè nou pa mete l sou pye ilegalman. legal, non. Nou mete l sou pye apati de 3 dekrè ki te pran le 3 fevriye, ki pibliye nan Monitè le 3 fevriye 2016. Apati de dekrè sa yo, nou mete ANACE sou pye. E jodi a, n ap kontinye travay pou refòm fèt nan sektè enèji a. Rekòmandasyon pa m ankò, m ap di w li, se kòmanse ansanm, paske m te di l tou nan diskou m 18 novanm, sou chak 100 Ayisyen ki konn li byen, ki konn ekri byen, gen 87 nan Ayisyen sa yo ki p ap viv ann Ayiti. Sa vle di 87 pousan moun ki konnen, Ayisyen konnen yo deyò. Di m kouman ke w ka devlope yon peyi avèk 13 pousan moun ki konnen sèlman. Sa vle di se pou m di w ke mwen menm, m se patizan moun.